M ap di bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa depan de ki kote n ap tande m la. M ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl Madam Rachel la silvouplè, pa bliye klik sou ti videyo a pou mwen pou nou ban m ti pous la e pataje l avèk zanmi nou yo, paske ti enfòmasyon sa yo m ta renmen l pase nan zòrèy plizyè moun silvouplè, pase videyo a pou mwen. M ap salye tout gwoup Financial Academy yo. Gwoup Financial Academy yo, m ap mande nou silvouplè, se pa ke m ap di nou silvouplè tankou ke nou pa konn enpòtans sa m ap di a la. Nou, m konnen nou konnen, e m konnen nou renmen Emmanuel Delorme tou. Nou pa kapab pa patisipe nan tout sa l ap fè. Men pandansetan n ap patisipe nan tout sa l ap fè, m p ap janm di si nou peye l, kòb la p ap itil li, paske l travay pou sa tou. Gon yon bagay yon moun ap pot pou nou, mwen toujou di nou, nou pa gen pri pou nou ta peye l. E lè l fini, nou gen dwa poko konn valè sa l ap ba nou la. Non sèlman nou pral konn valè sa n ap ba li, l ap pote pou nou la, e pitit nou pral benefisye anpil ladan l. Pase sa nou pase de pwoblèm ke li rakonte nou nan vi nou. Sitou pou afè taks, se klas taks la l pral fè la. Pa neglije pran l. Sitou nou menm, gen moun ki poko pran l, gen moun ki pran l deja k ap repran l ankò, e m ap fè menm jès la tou, pase gon enfòmasyon l ap pote, e de jou an jou, ou gade w wè sa l te bay ane pase a, gon bagay ki vin devlope la, se nan taks la pou l pale de li avèk nou, pou nou ka tande l. Nou pa gen tan, fanatik mwen yo, m konnen n ap kouri moute kouri desann, fè trafik pou nou viv, peye bil, peye aktivite. Li menm, Bondye fè, li gentan gon wout ki trase pou li ki di l kite l chita, pou l kite on mesaj pou nou sou YouTube la. Pa gade kòb la. Depi nou ka pran klas la pou pitit nou. Pran klas la pou pitit nou. Pa kite pitit nou soufri de sa nou pase deja. Nou soufri anpil. Mwen menm kote w wè m ye la, se mete pitit mwen mete apwentman pou mwen pou doktè, pou konsilte mwen, pou zye m, pou tout bagay ki nan kò m. Pase m plenyen twòp ba li pou m ap di l tout sa m santi nan kò m. Se pa vre, lè m al fè tout tès yo, tout tès yo bon. Men sa k m di Bondye mèsi. Men sa k fè yo, m santi tout doulè sa yo. Se travay yo wi cheri. M p ap di si w chita lakay ou, si w te gen pou malad ou p ap malad non. W ap malad kèlkeswa jan ke w gen pou malad. Sitou maladi rasyal yo. Nou ka toujou genyen yo. Men gon jan w kanpe sou pye w cheri, ou pral santi yon doulè, doulè a pa la vrèman. Se paske gon lè w kanpe, ou fè depi maten sou pye w, men pye a se yon zo l ye, pye bwa ak pye bwa pou kont ou pa konn wè l rete konsa l sot tonbe. Ebyen m pa bezwen di w pou zo sa ou kanpe sou li depi maten chak jou epi w vini ou kouche w detire w pa bon kò fè w mal, w ap gade lè, lè a rive l sone sou ou li kite w pran de twa minit toujou, lè w regade lè a ou gentan wè se nan kouri ou ye, gen de lè w kouri menm benyen w pa gentan benyen, ti manje pou pote a ou pa gentan pote l oubyen se ti manje ki gen 3 jou nan frijidè a w ap pran, se pa yon vi. Se nan sa ke l pale nou la a, li ta renmen nou pran yon vi, menm li menm ou wè l fin pran vi an, akoz li poko travay mantal nou pou l fè nou konprann sa k lavi an, li vin rann manke repoze tou li menm. Men ou wè lè l fin prepare nou, li santi l prepare nou, pa wè jiskaprezan l ap prepare nou, l ap mache gade kiyès k ap regle yon aktivite. Lè l ap vin Florida, li p ap vin la pou granmesi non. L ap vin gade pou l wè kisa k ap fèt, paske li poko wè sa l ap travay pou li a, li poko konprann li. Paske l santi pou nou tout ta gentan rele l pou l di nou, pou nou di l men ki kote nou ye. Ebyen m wè jiskaprezan, nou poko ka fè sa jan l ta vle a. Se paske nivo nou te ye a nou te twò ba. E jiskaprezan gon pakèt bil nou gentan met sou tèt nou. Nou gentan wè avan pou nou tann chemen an trase pou manje a kwit pou l separe, nou oblije toujou kenbe travay nou an. E se pa sa l di nou. Li di nou toutotan nou kenbe travay la, n ap pi soufri toujou paske sa n ap fè a nou pa gen tan pou li. Ou pa wè anpil nan nou menm nou pa gen tan pou nou fè YouTube la. Wi, nou konnen sa YouTube la vo. Li menm tou ki di nou men sa YouTube la ye a, nou pa fouti di nou pa tande l paske se yon moun nou renmen anpil. Nou tande l. Men dèske n ap travay, lè w vin sot travay ou fatige madanm, ou pa wè menm pitit ou, mari ou, tout moun ki nan kay la, ou santi kay la merite netwaye, yon bon netwayaj ou poko ka fè l, paske se travay la ou wè devan w, travay la vin rann se li k fanmi w, li k ras ou, li k jenerasyon w. Men li toujou di w sa tou. Lè w rive nan travay la, èske w janm kwaze a mèt travay la? Mèt travay la ap rale dra kouvri tèt li, li menm sa l bezwen se sèl konpitè a sèlman pou l gade konbyen kòb ki antre, pou l tande konbyen moun ki pa t vini. E menm lè w ta, kò w ta vin fè w mal, ou pa ka vini, ou pèdi jou travay la, se nan avantay li l ye, paske kòb sa a, li fè nenpòt moun ki te la yo, sa k konn fè yon sèl pozisyon travay, li fè l fè de, tout sa w pa fè a, li menm li fè l, li fè w fè l. Ebyen, lè l ap fè klas sa yo pou nou, m pa wè l mande lajan la pou nou pa peye. Se kado wi, se yon richès l ap pot ban nou la a wi. Paske nou pa menm moun nan ankò, depi n ap tande Emmanuel Delorme nan, nou pa menm moun nan. Li ouvri plizyè sit pou nou, menm kote pou nou achte, stock market li ouvri pou nou, pou nou kapab fè ekonomi demen si Dye ve. Mezanmi, ki papa nou genyen, ki mari, ki manman, ki te ka fè travay sa pou nou, paske yo pa t konnen l tou. E si nou te konnen l deja, nou te byen lwen. Men li di nou l pa janm twò ta, sitou nou menm ki gen pitit yo. Sitou pitit nou kounye a la, nou mèt wè timoun nan pa tande nou. Jwe nan zòrèy li, e sa k fè m toujou di nou fè zanmi a pitit nou. Pa chita rele timoun nan, n ap ba l vye non sèlman, fè timoun nan pè nou. Rale timoun nan, pase ti men nan kou l, fè l fè ti bizou pou ou, nan lè ap bo lòt frape tèt ansanm. Mwen menm afeksyon m ap jwenn la a. Mezanmi, m pa konn si nou jwenn non, m gade wè tèt mwen, mitan tèt mwen vin pa gen cheve tèlman mitan tèt mwen grate, m fèmen de zye mwen, pitit mwen ap grate mitan tèt mwen, sa k fè sa, se pi bon zanmi m yo ye, e m renmen yo anpil, Bondye wè m renmen pitit mwen, m konnen nou tout paran renmen pitit yo tou. Donk mwen kite sa la pou nou, se dekwa pou m santi ke n ap fè travay la, pa regrèt ti monnen sa, degaje nou peye klas taks la, se pou nou pran l, pou nou kite pou pitit nou. Mesye Emmanuel Delorme ou gen yon liv w ap sòti. Liv sa nou pa ka tann li. Paske w konn kote liv sa pral sèvi nou? Degaje w wi a liv la, degaje w wi n ap tann li wi. Se paske gen yon moman k ap rive w p ap ka fè travay sa e moun fèk kòmanse ap fèt la k ap tann mesaj sa yo ki gendwa pa jwenn ou ankò. Èske ou wè gen moun ki ka fè sa w fè? Ebyen liv la, lè yon moun ap netwaye yon jou ou tonbe sou liv sa ou li yon sèl paj sèlman, Moun nan prale chèz li, li chita, l kòmanse li, l ap pase l bay tout moun ki nan kay la. Pa neglije. Pou ou menm tou doktè a, k ap pote enfòmasyon sa yo pou tout moun yo, se yon gwo sèvis w ap rann nou wi doktè. Degaje w liv yo, toujou fè reklam pou yo, fè YouTube la, Fò w vin avèk liv la pou montre nan klas YouTube w ap ba nou an. Fò w vin avè l pou montre kliyantèl la, pou l voye achte l la se liv la pa chè. Paske konesans w ap met nan tèt ou, ou pa gen yon lajan ke w te kapab peye paske sa k rive, w ap gade pou w wè gen moun ki vin rive senatè ka rive prezidan, se lè yo fin prezidan la yo resi fin peye kòb yo te dwe kolèj yo. Men nou menm ti sa w ap mande a la, pou sa w ap kite nan liv sa doktè. Se pou degaje w kite l pou pitit ou. Klas la trè enpòtan pou nou. Nou tout ap tann klas YouTube sa nan men w. Men, fòk sa k ap fèt la, fò nou pa rale dra pou nou di demen si Dye ve, demen si Dye ve, demen si Dye ve. Paske demen si Dye ve a, li pa nan men nou. Fè sa pou nou fè a. Mèsi bokou fanatik mwen yo. M ap di nou pa dekouraje. Nou menm Ayiti, M konnen nou gen pwoblèm. Semèn sa a se yon kesyon de rale gang vide gang atè. Men gang nan se yon manman ki te fè l, se yon papa ki te fè l. Se pa kontan nou kontan non. M konnen nou tout ap di touye yo, touye yo, touye yo. Lè nou touye yo, nou panse nou disparèt gang. Si pou nou ta disparèt gang, aktyèlman m gade m wè se Pòtoprens pou nou ta disparèt. Paske Pòtoprens, jan yo mete Pòtoprens kanpe a la, jan l vin ye la nan site sa yo, jan kay yo konstri, jan moun yo vin ap viv nan fatra, nan dlo sal, Leta a pa t janm fè sa pou l te fè, kounye a kou pou kouvri nou, nou nan kouri. Menm lè nou menm nou nan Nissan Patrol nou, n ap kouri maten midi swa, sirèn nan do nou, nou gen chaje sekirite, se malere malerèz yo ki pè pou yo sòti pou y al achte manje pitit yo. Ti lavil ki konn ap ba yo yon ti aktivite pou yo al vann. Gen yon moun ki konn desann lavil avèk de twa kosòl sot lakay mwen, de twa vye abriko, ti kosòl, ti zoranj si, li chache met nan panye l, se li ki pral bay pitit li manje. Enben kounye a la a, se pa kout zam sèlman non k ap tiye moun. E grangou sa a? E grangou sa a? Kounye a la, lè nou kite peyi a vin anpire sou nou la, n ap moute gaz sou do pèp ayisyen, mezanmi. A kisa yo pral achte? Nou pa t janm kreye travay. Moun ki te vin kreye travay la pou nou an, nou vin rele se souse l ap souse peyi a, men li menm se kòmsi dire nou ta di Li pa t gon kòb li te depanse pou nou fè sa, nou kouri dèyè yo, yo gen bagay yo fè nou pa kontan, nou menm nou pa janm fè pa nou, nou pa janm fè sa pou nou fè, nou kite teren an se li sèl k ap netwaye, k ap bay yon ti aktivite ladan l, mezanmi kisa nou konprann? Kisa nou konprann? N ap rive yon moman, pèp la pral mouri grangou nan men nou. Bon aktyèlman mwen m wè menm rad, paske gen yon malerèz ki konn sanble vye bwat pèpè ki pa janm bon pou peyi a, pakèt fatra bouche tout ego yo, tout se vye rad chire, vye rad yo sot isi k pa bon, paske ayisyen mèt ap mouri grangou, men l frekan. Paske l p ap met tout vye salopri ki sot isi yo sou yo. Lè yo pa bon tou, yo pa janm achte l nan men machann pèpè a, sa yo fè, yo lage l nan kanal la, l al bouche kanal la Site Solèy, l al bouche tout dlo k pou ta kouri ayopò yo, dlo toujou ap anvayi yon seri de kote. Se pa bon l te bon non, men aktyèlman yo pa ka pote l desann menm. Ki moun ki pral pran yon chans pou voye yon bwat katon la? M ta swete tout moun k ap voye bwat katon yo fò nou panse. Sa k fè fò nou panse? Se paske moun y ap ouvri bwat nou, mete ba zam ladan l, lè konsa se non nou k pral nonmen pou granmesi. Nou oblije frennen nan sa n ap fè yo. Kounye a, pral vin gen plis grangou, pral vin gen plis mizè. E san konte nou menm ki bò isit la, nou nan sèl peripesi grangou, move nouvèl nan zòrèy nou, nou pa ka fè sa pou nou fè, voye ti kòb pou moun yo, nou voye l ankò, nou pa konn si moun nan ap rive lakay li, mezanmi gad on abse k rive Ayiti ki k ap mi, k pa janm ka fin mi, l ap fè moun yo mal, moun yo gen yon doulè. Kiyès k ap panse pou pèp sa m wè la? Ki moun ki pral wè Ayiti nan gwo liv li a la, mezanmi? Pa gen yon moun ki pale, ou pa konn si gen minis, nou te deja konnen pa t gen prezidan, yo te asasine prezidan an, yo fè sa yo konn avèk li, yo t ap kouri dèyè l manifestasyon maten, midi, swa, se li k pa bon. Kounye a tout moun vini la, pa gen yon moun ki di men sa k pou fèt la, pou yo chita ansanm, pou yo negosye, pou yo di men sa k pou fèt la, an nou fè eleksyon. Yon peyi pa rete san prezidan. Si l te deja san prezidan, l te prezidan, gon yon seri de zòn, se gouvènè yo gen. Nou te kapab konprann kounye a, nou p ap sèvi a prezidan ankò, n ap met kite minis la. Men ki minis li ye? Ki minis, se sa m kapab di nou, ki minis? Minis sa pa konnen si gen moun ki egziste ke li menm sèlman. Paske ou gade ou wè zye l tou fèmen, l tankou l ta di w, li menm li rive kote l te bezwen rive a, li pa konn afè lòt moun ki deyò yo. Kounye a mwen wè polis la ap fè yon travay ke nou tout kontan. Nou tout kontan, nou panse se bon nou bon. No, nou pa bon. Nou pa bon ditou, ditou. Sa k fè nou pa bon? Ayayay! Madanm, te gon chen k t ap rele. M leve nan nwit, m tande chen an k ap rele, m di sè m nan, ou pa tande sa chen an ap di la a? Konnen lè yon chen chita l ap rele, l di w ayayay manman mwen. Ayayay manman mwen. Enben mwen menm mwen wè se ayayay manman m. Paske m pa wè ki kote n ap pase pou nou sòti nan sa nou ye la a. Pa gon travay ki fèt vre. Paske gang nan k pou kont li ki gentan fè pakèt lajan, li gon kote l al foure tèt li, li gentan gen moun k ap travay avè l, se peye l peye moun yo, moun yo pa janm satisfè paske li pran pi fò kòb li. Menm sa n ap joure boujwa, n ap joure moun ki vin fè biznis la, se li gang nan fè menm jan an wi. Anpil kòb ameriken sa yo ta rive nan men ti nèg k ap travay avèk li, ou pa eta yo? Lè yo mouri yo lage yo atè, ou pa e zo ak la? Bon e nan penitans wi gen de lè w bay moun nan yon bal ou wè son pi gwo peche w fè ou touye moun nan mwen menm pou kont mwen konsyans mwen ap bat nou la map di non se pa yon bon bagay se pa yon bon bagay men ou gade w wè li pat gen wout pou l sòti lap dòmi san manje li pa benyen li tankou li menm de jou an jou kap pase sou yon timoun ou gade w wè li gon bagay kap antre nan tèt li k pat la men kote l antre a li pa gen wout de sòti pou li ditou. Gen de lè w touye l la, w ap mande si se pa non, si se pa byen w fè l menm pou w retire l nan sa l te ye a. Pase l pa t wè ki kote pou l te sòti ladan l. Mezanmi, tout kote gen mal wi, m toujou di nou sa, tout kote gen tout sa w wè k Ayiti a la, gen kote ki pi mal. Men nou menm se kounya la, se nan nich la nou ye, paske ou konnen lè w ti poul anndan yon ze, se nou menm sa, poul la fèmen anndan ze a, nou menm nou vin fèmen anndan mitan kapital la, tout wonn peyi a chaje moun ak zam. Bon kounya se li k vin travay ayisyen ki se zam kenbe nan men w ap rale ti machann fritay la al mande l lajan, rale moun ki nan lari a, paske w ap pale de boujwa, boujwa ou pa wè yo, yo menm yo gentan pran avyon y ale, se pitit Bondye yo, ti malerèz yo k ap tonbe. Fanatik mwen yo bagay sa li merite pou nou rale yon chèz pou nou chita pou nou pale de sa tande fanatik mwen yo fò nou pale lè nou pale a nap pale pou peyi nou se pou nou pale de sa kap fèt yo la Mèsi bokou fanatik mwen yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Kouraj, kouraj pou tout sa k ap pase yo. Mèsi bokou fanatik mwen yo pou bèl travay sa nou fè pou mwen. Bon, kounya se kounya nou ouvri pòt la pou mwen pou m pale pou nou. Mèsi bokou. Babay. A la pwochèn.